Tania, e kounye a m ap sonje sa pitit. Apa nou bay mesye a kle kay la epi nou pa menm pran nimewo telefòn li. E si nou ap retounen n ap chèche, kòman n ap fè jwenn li? Sitou l pa menm di nou ki bò l rete menm. Hey! Pandansetan w ap di sa, Liz, m wè mesye sa sanble a yon bon mafya. Anben, si ta yon mafya nou tou la wi, bat pou mesye. Hey! Si mesye sa ta vann kay sa pitit, sa nou t ap fè? Sa n t ap fè? Dèyè mòn gen mòn cheri. Mwen mande kisa n t ap fè? Nou ta pral nan mòn? Kòman kisa n t ap fè? Nan mòn, mwen menm m pa nan bagay mòn ou an non sèm. E vre? Mwen menm papa, mwen Bondye m kwè. M pa kwè nan mòn non. Bondye di w fè premye pa, l ap fè dezyèm pa pou ou. Sa vle di li, mesi, mwen menm depi sou lè mesye sa, mwen menm m di w depi avè m ap panse sa mesye sa sanble avèk yon mafya. Non mwen sanble plis yon bòkò gate. Bat yon mouchwa wouj nan men. Wi, y ap fè grimas. Sa t ap bèl nan Pòtoprens. Pou dat nou nan Pòtoprens pou n ta kite mafya vin bo sou nou. Sa vre. De tout fason, m pa konn sa w ap fè. Men mwen menm m pral chache jwenn ansanm avè l. Si m pa, toutfwa m pa jwenn li, mwen menm m ap pran pye mòn cheri. Kay m ap pèdi ti tèt kay la. Mwen m pa t ap gen dlo pou lave m non sè m. Pi mal nou pa menm konn mesye nan li t livre mesye kle. Non li di konsa nan mitan gen 3 baryè wouj m kwè nan mitan yo di. Apa se ri wap ri bagay sa pitit. E pa ri pou m ri. Ou pa tande kisa l te di w on asosyasyon benbenn benbenn. Se sa cheri. Map konn jwenn. Men si gon asosyasyon nap jwenn li kanmenm. Ou konn tande pale de asosyasyon sa? Oh men nap fè rechèch pase pa gon moun ki gon asosyasyon li ka mete l sou Facebook, li ka mete l sou Instagram pou l fè piblisite pou li epi nap chèche tou. Oh ok se sa. Men mwen menm mesye sa m pa fè mesye sa konfyans mwen menm. Depi sou ti mouchwa wouj li a m te wè l te rale a. Gèlè e nonm nou l te vin pran. Kòman w fè kou l rive devan nou an l rale mouchwa l la. Epi kon l rive devan nou an tou nou ba l kle a. Nou pa konn kòman m fè bay moun nan kle a nou pa menm rekonèt li ditou. Li gen dwa yon majisyen tou ou pa janm konnen. Mesye a plis sanble avèk on mafya. On mafya. Ou kwè n ta vin pran nan mafya la? E pa pran n pran ladann lan deja? Antoulèka de tout fason m gen pou m voye w desann anba pou w al gade si w jwenn mesye a, si w ta jwenn li devan kay la, pran nimewo telefòn li. Èske w konprann sa m di w la? N ap fè sa. Ben ok, ann ale. Dakò. Bagay sa banm anpil pwoblèm la menn, bagay sa m pral di bòs la la menm. Yo konnen gen pwoblèm papa, afè bagay machin sa menn, bòs sa on nèg ki tèlman danje bòs. Monchè men, m cho menn, m pa wè sa m ka fè ankò la pou m jwenn machin sa. Yo, fòn jwe kwen patnè, paske menn nou pa pèdi machin nan konsa non papa. Yo m pap ret gade misye konsa non papa. Nèg la pran machin nou. Piyay nou pap bay piyay nan vil la monchè. Nèg la pran pòz mafya l monchè, nou pi rèd toujou monchè. Oh! Yeah! Mwen fè bak. De pa distans. Fè bak. A ba w gen machin? Hey, frekan. Yo ba w lave l kò menm l nèf. Ti frekan. Mesye Alex, salut moi monsieur. Ki lè w te gen machin sa Alex? Machin pa m. Konbyen kraze m bon konprann. Yo! Ban m fon apiye. Li kontan! M pa di se pral fè kòb menm. Esplike m machin sa anvan m pale avè w. Esplike m kòman w fè jwenn machin sa. Shit man. Ou mèt pale avè m. Mekanisyen m ye. Mekanisyen w ye? Wi chèf. Si w jwenn yon kote gen yon kote yo fè asirans pou ou mèt tou al asire tèt ou. Sa k pase? Kisa? Kisa? Sèl ou konnen men bòs la pa konn anyen. Bòs la pa okouran? Li pa konn anyen menm. Chak lè bòs la mande nou, nou di bòs la machin nan nan garaj. Sa k gen menm? Sa k gen menm? Sa k gen menm? Tout bagay oke? Sa gen la mesye? Yo, e pa fo kòb menm. E pa fo kòb? Ah monchè! Yo asire w e pa fo kòb baz. Ou konn sa m ye deja monchè. Ay di mwen pa fè vye kou non papa. Fè degaje w, jwenn mari w papa, lari a pa bon non menn. Ebyen, sèl nou konnen nou tou ap goumen avè machin nan pèdi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m sou kou. E nou tou mete w sou kou tou pou ede nou chache lòt machin. Nan lari a. E ou konn machin. Ou gen misyon nan men w. Nan lari a. Yeah, ou wè sa, sa, lari a pa bon menn, fò nou jete nou menn. Pa gen machin non menn, e nou oblije mete w nan lari a. Sa ou m ki te vin kote m ki te vin mande m. Machin sa, e bò lakay la, ou te gen garaj sa? Zanmi w, yon nèg fin pale avè m. Gen de nèg ki vin eksplike m machin sa byen. Yo di m yon ti bagay 4 pòt, nwa, byen nòmal yo ba yon nèg ranje pou yo. Ou wè gen yon gwo ladan. Mwen wè gen yon nèg, men gwosè l, li gen yon pakèt cheve nan tèt li bay. Yon djòb. Zouch. Nèg sa yo pa bon nèg non, Alex. Nèg sa yo pa bon nèg non. Yo, ban m di w, sa k pase menm? 1500 dola ameriken chèch baz. Ehe, mwen pa la avè w non. Mwen pa la avè w non. M dakò avè w. Ou gen machin kounya m gen kay. W ap machin nan dòmi lakay mwen. Yo. M ap pase. Ou gen medam. Ou gen kay? Gen medam ki parèt. Oh, yo benyen bay moun gad kay pou yo. M pa enjenyè, m pa kòman fòmatè. Yo ban m kay. M gen m gad kay la. Nou gen kòb. An fèmen m pral fèmen la. Ou wè m gentan chache. Ou tou di wi. Bon fon moute non. Non, a monchè. Sa pase baz. Kab la dekole, nèg yo pa wè si kab la dekole. A vle di w. Kab dlo a. Radyatè a? Non, kab dlo a. Kounye a machin nan vin chofe. Ou genlè sòt nan machin, radyatè pa dlo li pa dlo. A pa bezwen konnen jan li ye la. Whatever chè tout di a. Ki jan w di bagay ou ankò? Bon gade monchè. A monchè. Pou mwen sòti a. Kè, machin nan nòmal wi Alex. Ya. Alex, a mwen zam nan machin nan menn. Ou fèzè anpil wi menn. Kounye a, kab dlo a dekole, machin nan chofe. Non! M ale, m ale monchè, m ale. M pa vòlè machin nan yo. M pa di w anyen non, w ap ranje l. W ap ranje l la wi. Wi, m gentan ranje l monchè. Kab dlo a ki te dekole wi baz. Nèg yo konnen se machin nan ki gen pwoblèm. Kole kab dlo a epi 1500 dola chèk. Anben ok, mwen m ale, m ale, m ale. N ap ale, n a wè. 1500 dola. M fout pran yo. Bay bebe n ap fè kaka. Santi m bouke wi menn. Ap dat wap tann moun sa yo bò kay la. Bonswa medam. Bonswa. Oh kot machin nou an pa nan pye? Machin nan garaj. Oh sa n riske pou nap soti avèk Didjo konsa nan men nou? Mafya lari a ye, nou pa gen pwoblèm sa. Ok. Sè mwen bay valiz sa mwen bon bon pòsyon pam nan non. Verifye pou mwen. Ala de sa menm li bon bagay kot bòs sa. Bòs la? Bòs la pa kite moun wèl konsa. Konsa menm. Kanpe pou mwen konsa. Bòs la ye nan menm konsa. M pa konprann yo menm non. Mwen yo dan sa yo pa pale de nou. Fè mafya make nou frè. M pa konprann medam sa yo non. Vin pot yon bagay yo nan pa nan fè.